Pandan pasaj tanpèt twopikal Grace sou peyi Dayiti, otorite ayisyèn yo fè konnen yo deja mobilize resous nesesè pou fè fas ak sitiyasyon sa a. Nou gen yon pakèt travay ke n ap fè, travay de kowòdinasyon, n ap travay avèk tout sektè yo, tout diferan enstitisyon ki konsène yo, yon fason pou nou kapab, jan n di an, jwenn meyè solisyon, mobilize resous ke nou genyen yo adekwatman pou nou kapab bay pi bon repons pa rapò a moun ke nou genyen ki deja viktim e ki kounye a la ka ekspoze akoz de tanpèt twopikal la. Doktè Jerry Chandler presize yo deja re-evalye yon ansanm abri pwovizwa pou kapab abrite sitwayen ki nan zòn a risk yo. Yon travay devalyasyon rapid sou abri pwovizwa ki egziste yo, yon fason pou nou kab wè ki abri ki pa atenn, ke nou kapab aktive e ki jisteman aktyèlman l ap aktive, e ki abri ki atenn pou nou pa al mete moun yo, pou nou pa ekspoze yo plis. Daprè dènye bilten metewolojik yo, depresyon twopikal sa konsène 4 depatman jewografik peyi Dayiti, depatman Lwès, Sidès, Sid ak Grandans. Doktè Chandler, ki se direktè o nivo direksyon pwoteksyon sivil ann Ayiti, li mande tout moun ki rete nan zòn sa yo pou yo kapab trè vijilan. Moun ki rete nan zòn a risk, fò yo deplase. Moun ki gen, ki konnen ke kote yo rete yo pa kòrèk oubyen yo pa kodyòm, pou yo chèche de lye altènatif. N ap mande tout moun ki konsène, tout moun nan peyi a, pou yo pran prekosyon. Malgre ke nou sou toujou an vijilans jòn, kanmenm gen posibilite ke depresyon twopikal sa vini avèk anpil lapli, anpil dlo nan sèten zòn, e dlo yo kapab koze sa rele de inondasyon eklè, de rivyè yo gonfle yon grenn kou, dlo monte epi dlo anvayi. Nan sa k konsène tranblemanntè 14 out 2021 an, Doktè Chandler di pa gen twòp chanjman an tèm blese ak moun ki mouri. Menm bilan ke nou te genyen yè a, sa bon 1270 mò apeprè, li mentni, ok. E nonb de blese a pa kont li lejèman ogmante, nou ka pale prèske, nou te a 5800 yè, nou pwobableman a 5900, plizoumwen 6000. Men sa m ka di tou, se ke gen anpil efò pa rapò a evakyasyon blese yo, priz an chaj yo, e gen tout yon lojistik ki fèt pou ke sektè sante a voye de medsen e voye de resous, m ap pale de resous, m ap pale medikaman, m ap pale materyèl, pansman, eksetera, ke doktè yo ki sou plas ka bezwen pou yo kapab pran swen, e m ta ka di, e pasyan yo. Pandansetan, sekouris yo kontinye ap travay seryezman o nivo depatman Sid, Grandans ak Nip pou wè dan kèl mezi yo kapab repètorye sivivan ki jiskaprezan anba dekonb aprè tranblemanntè 14 out 2021 an. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.